Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen. Pa ezite like video a si w renmen l e si w nouvo sou chèn nan pa bliye abòne e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn lòt video nou yo. Ou fèt an Ayiti oubyen isit? Mwen fèt an Ayiti. M fèt Pòtoprens, nan lopital Azil Fransè. Ok. Epi, mwen grandi an Ayiti. Epi apre sa, a laj de 11 an, mwen vin viv Miami, definitivman avèk manman m. Mwen gen 2 grand sè. Yonn rele Joyce, yonn rele Gaëlle. So, m se pi piti an. Papa m mouri a laj de 4 an. I'm sorry. So, that's okay. It was just my mom ki te fè tout travay la pou kont li. E lè m te leve an Ayiti, mwen te jwenn manman m k ap fè biznis. Mwen jwenn manman m ki gen diferan biznis. E manman m toujou sou pye, toujou okipe, you know, pou l kapab fè edikasyon mwen menm avèk de grand sè mwen yo. Epi lè m rantre isi, mwen vin nan middle school, North Miami Middle. M ale nan North Miami Senior High, kòm high school, epi m al nan Miami Dade College, apre sa m ale AIU, American Intercontinental University. M fè inivèsite. Se la m aprann Business Administration. Beautiful, beautiful. Bon, nou ka wè w t al lekòl pou sa, paske business is booming for you. Oh, yes, I can't complain. Beautiful. Bon bagay, bon bagay. Yes. E, ok. Epi apre sa, w al lekòl pou biznis, men ou kòmanse fè yon biznis, epi yon sèl kou, bagay yo vin chanje, li vin tounen yon kòmsi mizik kounye a. Kisa ki te trigger chanjman sa? Poukisa se wout sa w te fè? Bon, mizik vrèman, m fèk sot fè yon entèvyou avèk La Planta ki se pwomotè m, nouvo pwomotè m. E mizik vrèman se yon bagay ke m te toujou renmen. M renmen tande mizik. Ok, m renmen tande mizik. I love listening to music since I was little. M renmen tande mizik, toujou ap chante, you know, m toujou anvi chante oubyen anvi fè mizik. Men sa pa t yon bagay ki te twò, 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 twò enterese m a fè. Back in the days, m te plis fokis sou biznis. But kounye a la, se te plis yon defi. Ok? So, antre nan mizik, se te plis yon defi. Epi m vin gen fan base an. Bon, music, it's love, passion, and it's also business. M di kèt, I have all of them, why not? Wow, wow, wow. Bèl bagay, bèl.